kòman yo rele m, JL? Zanmi m. Non, ou konn kòman yo rele m mwen menm? Tande m byen, tande m byen, patnè. Yo, m pa ka fè efò. Tande byen, men. Ki kòb ou vle m peye w? M pa bezwen lajan ankò nan dosye sa. Pase pou jan m ap gade w la, e misye k mete w nan eta sa la. Etan done ke w konnen yo rele m never give up, m pa bezwen lajan. M ap teke l pou kont mwen mwen menm. Machin ki frape m nan, men. Mwen wè reyon machin nan. Se yon machin nwa, men. E misye se yon machin blan misye gen. Ah! Bon, misye pèdi tèt li menm. Alò, lè nèg la ta pral frape w, li ta pral frape w a machin pa l la? Si misye frape, li pa ka vin leve m. Misye k sove m menm. Ou konprann? E di m gen kòb ou bezwen pou ba misye lavi. Donk, misye pa ka mouri. Se pou sove lavi m, donk m pa ka detwi lavi yon moun konsa. Byen. Gade m nan je. E m ap di w yon bagay. Ou wè Jenny, se yon fanm m renmen anpil. Si Jenny kontakte yon lòt moun pou tiye misye, m ap tire Jenny menm. Gade m nan je. Tande sa m pral di w la. Tande sa m pral di w la. Ou wè mwen menm? M fè tout vi m. E sa m fè pou viv. Tout moun konnen m. M poko janm fè yon kou rate. E m pa janm give up. Pase pou m ta give up nan yon dosye m pito mouri pandan m ap fè l. Pandan m ap fè l m pito mouri. Zanmi m. M pa bezwen lajan ankò m deja di w sa deja mwen menm m ap jere misye. Èske w renmen amitye m? Se patnè m ou ye. Nou fonksyone ansanm. Mete w sou yon dosye, ba yo pase mal, m di w bay vag. JL. Si m ka la, tande byen, tande byen. Si m ka la kounya la, w ap pale avè m? Se gras a Bondye epi gras a misye. Ah, di m gras a Bondye, pa pale m de misye. Pa pale m de misye, pase se pa bagay sa w ap di lan, e bagay pèdi tèt. Pase, jan m wè w ap pale la, ou pa nan bon sans ou menm, e aksidan k fè w ap pale jan de bullshit sa yo ap di m la. Ou konprann sa m di w lan? Tande, ann rezoud pwoblèm nan la. Dayè ou pa dwe m ankò. Ou pa dwe m on goud. Nan jan m wè w la, m gentan gen tout foto misye, enfòmasyon misye, mwen menm m ap jere dosye a pou kont mwen. Ou pa bezwen met kò w nan sa. E m di w sa, tande sa m pral di w lan. Tande sa m pral di w la. M pwomèt ou sa. M di w m pran dosye a pou kont mwen mwen menm. Si w al mete w ladan l, se pwoblèm pa w li ye. Ban m poze w yon kesyon. Ou gen pwoblèm a misye? Si m gen pwoblèm a misye? Si m gen pwoblèm a misye? M pa gen pwoblèm a misye. Etan done ke mwen menm, m pa janm nan yon dosye pou m give up. Sa se pwoblèm mwen li ye. Zanmi m. Si m give up a misye, ou mwen pral pase nan plas la, se sa m vle fè w konnen. Si w zanmi m vrèman, ou wè m vivan jounen jodi a la apre Bondye, ou ta sipoze wè misye, ou ba misye lamen. E misye k sove m. M ap tande w wi. M ap di w sa byen. Si w pa gen pwoblèm pèsonèl ak misye, di m sa w gen avèk misye. Dosye a e dosye pa m li ye. E misye ka avèk fanm mwen, se mwen k rele w m wete w sou yon kou. Donk, si w renmen m kòm zanmi w, si m vivan kounye a la, gras Bondye, gras a misye. Misye pa ka mouri. Ou fin pale? M fini menm. Tande m kounye a la. Ou konn sa k pase? Twòp bullshit, twòp nonsense. Yo rele m never give up. That's mean. M pa janm bay vag nan yon dosye. Pa gen twòp pale anpil. Ou di misye gon machin blan. E m konn kote l kanpe. M ap jere dosye a pou kont mwen. You take good care of yourself, man. Fè l pou kont ou, sa w ap fè a menm. Ay. Woy, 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 woy. Oh. Gade kòman kè m sote nan dòmi an. Vye rèv wi m fè la. Depi wè sa, m genlè bon. 4 pa janm antre. 4 kite m ap dòmi la pou kont mwen. E gade gwosè yon rèv mwen sot fè. M wè 4 k ap rale m antre nan yon labou. Li vle sot nan labou a, mwen menm l ap rale m rantre. M regrèt m pa t ba l yon kout pye wi nan rèv la. M wè 4 pa vini epi m santi tete goch mwen. M santi tete goch mwen yon jan. Yon jan ap lanse m, sa pwouve m ke JL genlè touye 4. E 4 pa vini. Ay, men pil papye sa yo. Men pil papye sa yo m te pran. Eh, pil papye sa yo. Fòk papye kay la ladan l kanmenm. Fòk papye kay la ladan l. M pa gen tan pou m li kounya la. Se si papye kay la ladan l kanmenm. Ay. Bon. M pa menm bezwen gen tan pou m li yo menm non paske m konnen papye kay la ladan l. Bon, men JL la li menm. JL ap mal pase la, fòk li ta voye foto mò a pou mwen. Bon, JL konnen m renmen zen. E pa telefòn m ap vi. Bon, sa k mete l sou vibrasyon la? M bliye m t ap dòmi vrèman vre. Lè m ap dòmi m pa renmen moun anmède m. Oh, JL wi. Cheri, sa k tonbe bebe? Nou pran l? Humm paske m sot ap domi la m fon rèv, m fon rèv m konnen m pot la viktwa. Kisa rèv la di? Non m wè, m wè tankou e 4 ki nan ma labou epi lap li pouse m li lage m nan ma labou a wi. Nou pran l? Kòman sa? Kòman w fè aksidan an? Ah monchè, w ap mal jwe la. An ou kite 4 pase sou ou? An se lopital li, 4 ki mennen w lopital, 4 sove w. Bondye 4 ye l sove w la. Humm. Enben ok JL. Enben ok. M ap vin kote w lan tou wi. Kòman sa? Depi yon très cheve nan nan tèt 4 tonbe w ap touye m? Mwen menm w ap touye a wi JL. Fanm dous ou a wi. Enben ok. M di w ok. N ap pale, m p ap fin fè diskisyon ansanm avè w la n ap pale. M ap vin kote w. Ok. Mwen rayi moun konsa. Ou bal renmen moun ki bezwen fanm nan. E moun sa ki bezwen fanm nan. E fanm ou bezwen wap konn fanm tale. Kou paw dèyè. Kou paw dèyè. M konnen egzekite m bezwen egzekite 4. Kou paw dèyè. Fout rayi moun konsa wi. Yo baw fon bagay. Fèl! Bon e sa w fè? E sa w fè m JL, Pa gen pwoblèm. 4 sa menm, se mal ou mal pou mouri? M konn sa m ap fè. Swa m fon ougan touye 4, poudre l ban mwen, oubyen m bay 50 on lage, paske 50 depi lontan 50 renmen m. 50 renmen m lontan. M ap bay 50 on lage, paske 50 ka plis touye 4. Ok, m ap panse, m al devan. Gade yon wons mesye. Banm al sere papye sa yo. Pase talè 4 pral rive sou mwen la. Mwen, kisa la? Yon tou ap m pa ka jwenn papa m. Oh. M mande manman m pou li ba m pa ka jwenn li. M pa ka jwenn ni yon pa, ni yon papa m genyen depi lontan. M pa janm wè l. Ay. M pito soti nan lari a pou m mande moun yo kot papa m ye ke m rete nan kay la chita manman. Oh, fò mwen kot papa m ye, m pa ka viv san li. Ay, sa la nan lavi. Ou ka parese kò nou silvouplè la? Mèsi. Ay. Ay. M pito soti nan lari a ke ke m rete la e m pa fè anyen pou m tann papa m. Woy, manman m toujou soti antre dòmi, soti antre dòmi, soti antre dòmi. Se li te ban m yon chans, l ap mande sa m ap manje, m di men m toujou m ap manje pou kò mwen. Epi papa m toujou kite m jwe a jwe a ti zanmi m yo 5 minit, epi pa janm kite m al jwe a zanmi m yo. Genlè manman m rayi m li rayi m, pito m al m al devan m mande yon mesye si yo konnen yon moun ki rele 4 pou 4 pou pou yo mennen m bò kote l la, pou m pou m al pran l, pou nou vini nan kay la al viv a manman m, pero m pa ka viv konsa. Pito m al pran jakèt mwen sot deyò a, e bon mwen. M pa bezwen pran jakèt m ap soti konsa. Lè m di w m santi m anmerde a, m santi m anmerde. M santi lavi m an danje. Sa m ta fè la a? Sa m ta fè la? Gade m ka kenbe kat m fout yon pil kout kouto anndan kay la la wi mwen menm. Lavi m an danje men JL fè m konnen l ap tchwe m mwen menm. E nèg sa yon mechan menm ke l renmen m men son mechan l ye. JL ou pap gentan tchwe m, map tchwe w avan. Men 4 fò m regle avèk 4 avan w. Ban m rele lakay. Ban m rele lakay. Sa m bezwen an se lakay ki ka fè m jwenn li. Ban m rele lakay. Ay. Alo? Alo? Kòman w ye? Anfòm. Ou wè kiyès? Gad mwen kiyès wi, sa fè lontan m pa tande w. Bon ou konnen. Sa k pase? Mwen la, m la, ou pa tande m ou konnen se pa anyen, se toutotan m pa gen bezwen. Ok, ou gon travay pou mwen jodi an? M gon travay pou ou, m gon travay pou ou. Di w sa w ap fè pou mwen? Ok. Ale, desann anba a, ale kot ougan, fè l ba w on ti poud pou mwen, paske m bezwen l irjan. Kèlkeswa nenpòt, kèlkeswa nenpòt kòb li koute a, ou pa bezwen enkyete w, m ap peye l. Mwen bezwen l ijan. Ok, pa gen pwoblèm non, men poukisa w bezwen l? M bezwen l ijan. Ou mèt peye l avèk lajan nan pòch ou ban mwen, epi mwen menm m ap remèt ou kòb la. Ban m di w matant, ou konn ki jan de travay ke m fè. Ou konnen ke. Mwen non m konnen, m konnen se figi timoun, mwen konnen se figi timoun, mwen konn se figi timoun ou genyen, m konnen w pa pitimi. Ou konnen m pa jwe, m pa jwe. Mwen konnen sa lakay. Si w pale m de poud, si se yon moun ou pral touye, m bezwen zonbi pou travay nan travay mwen an. E vre? Ebyen, m ka fè travay lan pou ou gratis, ou pa bezwen peye m. Depi se moun, m pa gen pwoblèm, w ap ban mwen l, m ap pran zonbi m, mete l travay nan bitasyon an. An, ebyen oke, pa gen pwoblèm. Li pi bon toujou. Ebyen, vin kote m. Ebyen oke, m ap. Vin kote m lakay la. Kote w konnen m rete a. Kote w konnen m rete avèk mouche m te marye a. Ebyen oke. Ebyen oke. N ap wè talè. M ap tann ou kounye an frè m. Mèsi. Oke. Oke. Ay! E sa m konnen lakay pa nan rans. 4 pou 4, m pa jwenn ou agoch, m ap jwenn ou adwat kanmenm. Epi nan mitan ap rete rèd. Nan mitan an se mwen k nan mitan an. Se mwen Jenny Matant ki nan mitan. Nan mitan ap rete rèd. Li 4 pou 4 pap manyen m. Li JL pa ka manyen m. Nan mitan ap rete rèd. 50. M ap panse avè w wi 50. S on lage pou m ba w pou m egzekite. M nan tout branch mwen menm. M nan tout branch. Bon dat sa pot lakay toujou. M santi bwa a mare nan kò m. M santi bwa a mare nan kò m. Pa janm di w pap fè. Se yon grenn moun ki rann ou mechan. Pase ke nèg la, m pa di li pran virjinite m, men m te prèske tankou moun ki te vyèj. M te prèske tankou moun ki te vyèj. Pou 4 vin jwe ak santiman m konsa, epi pou l bezwen kite m mal konsa, non m pap ka asepte sa mezanmi, e pa mechan m mechan. E pa mechan m mechan, m pa ka kite 4 fin avè m konsa. 4 fin a bout anba m wi. Non. Rete! Oh! Tata Black! Gad yon radòt! Ou menm ankò? A wi, ou fin fè men dispoze kounye a, ou vire ou kite m lakay a kounye a ou. Sa ka fèt? Ou bozo ya? Sa m konnen m pa renmen avè w. E ou pa respekte moun. Se pa kesyon m pa respekte moun. Ou pa ka rive sou mwen pou gentan rive konsa, men fò ou rive yon jan. Paske avan e mwen w t ap fou pou pitit la, men m te tèlman prese m oblije m pa t ka rete. Ou vin ban mwen nouvèl konsa, lè ou vire do w ale, ou wè di m wè di m se. Men se yon bon nouvèl mwen te ba ou, paske se yon bagay ki vrè, e pa yon manti m te ba ou. Anben, lè mwen m pa prete la non, poutèt mwen se pitit mwen m ap chache a. Monchè, e. Si w pa ale avè m, ann ale avè m kòm bon janman. Travay m sot travay la, bon. Malgre dòmi nan je m, malgre dòmi nan je m, bon. Anfen, pa gen pwoblèm, wi gason. E si e pitit la w ap chache, fò m fè wout la avè w la, wi. Ouf, mesye. Mwen pa gen bon ay la. Anba pay tonton Black, e pou bèt li ye, pou poul li ye. Men m ap gade anndan lòt bò a ya, monchè. Fòk foure tèt ou jis lòt bò. Fòk mache yon jan. M ap mache yon jan kòman jan? Tande bon, monchè. E, bon, mwen konnen, ou konnen, bon, ou konnen m toujou la pou ou, paske timoun nan, e timoun nan, pa ka bagay, ou konprann, fò m toujou wè si m ka bagay. Yon vye pinèz ki nan kabann nan nèg mwen, pinèz sa pa vle kite m anrepo. Vye pinèz, wi. Monchè, e pa jwèt non, nèg pinèz. Pinèz la anmèdan nèg. Bon. Frè a bon voye yon mesaj ban mwen li di m l ap fè m jwenn Jayson. Li gen kontwòl kot manman Jayson ye. Li gen kontwòl kot manman Jayson ye. Fò m al dèyè Jayson wi. M pral dèyè Jayson. Kòm misye gen kontwòl kont manman Jayson ye, m pral dèyè Jayson, m ap tou pran l nan men manman l. M ap tou pran l. Pase enfòmasyon sa m gen la yo di m Jayson genlè nan men manman l li ye. Tizo voye nimewo mwen m pa ka jwenn li. M ap tou pran Jayson nan men manman l. Pa montre, ou mache rapid wi. Kòman w ye? Pa pi mal, e ou menm? Mwen la, mwen la. Vin nou chita. Pa gen tan ankò. Vini, vini, vini. Kay yo bèl lanmou wi. Ah, ki bo sa? Se fleri w ap fleri sèlman. Ki bo sa pitit? M pa gen tan, m pa gen tan pou m penyen menm, m pa gen tan pou m menm benyen menm. Tèlman m gen pwoblèm k ap sakaje m. Ou konnen m gen yon moun k ap anmède m anpil. Moun sa di m li ban m on senmenn pou m viv. On senmenn wi. On senmenn pou m viv. E m pa fè l anyen. Imajine w, si moun nan ban w on senmenn pou viv, ou menm si w ka pran l avan. Ou pran l avan. Se pran l avan wi. Ya. Ou konnen byen se biznis sa m fè. On moun bezwen touye w, m ap manje l rapid. Non m konnen. Tout sa m konnen pou m manje l pou ou. M konnen sa, m konnen w pa jwe. M pa jwe. M konnen sa. E sitou m bezwen zonbi. M bezwen zonbi pou travay nan biznis mwen. Biznis mwen ap mal mache la. E vre? Oh. Ah, ebyen, sa vle di. M bezwen yon zonbi la pou travay ni midi, ni nan granm maten, tout la sent jounen nèt. Paske biznis mwen ap mal mache. Moun m ap fè sa m ap fè an, li ka travay. Li ka travay? Li ka travay. Ebyen, ok. Wi. Rapid vit. Men m pap gen pwoblèm mwen menm. Si m pa peye, m pap gen pwoblèm. Ou pap gen pwoblèm, ou pap gen pwoblèm. M ap ba w misye gratis. Ok. M ap ba w misye gratis. Sot kay ougan, m gentan pran poud pou ou, e l gen jiwòf ladan l. Sa vle di pou l fè l cho. Ok. Sa vle di kou l cho l kwit. Ok. Sa vle di pa gen dòmi nan sa menm. Ebyen ban mwen l non paske m gon moun m pa vle kite vin wè w la. Ebyen ok. Ou konprann? N ap pale nan telefòn. Pa jwe sou dosye a pa dòmi non. Non m pap dòmi. Pa dòmi. Kou w fin ale, kòman pou m mete l menm? Ok m ap di w kijan. W ap mete l devan pòt la. W ap konnen egzakteman se misye k pou la. Depi nan moman ke w konnen misye ap antre anndan kay la, w ap mete l devan pòt la, sa vle di egzakteman poud la se pou li li ye. Sa vle di depi misye pile l. Men si gen lòt moun k ap viv anndan kay lòt kay la. Se nan moman misye ou konnen misye ap antre anndan kay la menm. Paske se sou non l li fèt, se pou li l fèt. Ok. E pa egzanp, si m ta gon zanmi ki rete anndan kay sa, e mwen menm mwen antre, li pap pase. L ap pase? L ap pase, se moun ki pile l an premye a. Ah ok, ok, ok. M konprann. M konprann sa w di m la. Ebyen ok. Ou mèt ban mwen, m konprann. Ok. Mwen m pa jwe. Avèk menm konsa? Pa manyen. Ok. Pa manyen. W ap just ouvè sachè a, w ap mete gan nan men w, Ok. epi w al devan pòt la, ou simen. Ok. Ou simen. Non, ou fin pale. Ou fin pale. M pa dwe non ou di. Ou pa dwe anyen, zonbi se pou mwen li ye. Enben ok. Ok? Enben ok. Enben ok. Nou fin pale. L ap mache, paske l gen jiwòf ladan l. M di w sa. Enben ok. Kou cho l kwit. Ok, ok, ok. Enben ok. Enben ok. Mèsi wi. M pa menm dwe di mèsi menm, men m ap ba w repons. M pa menm gen dwa ba w rezilta, ou konnen l ap rive jwenn ou. Enben ok. Zonbi e lakay mwen pral dòmi. Ok, ok, ok. Ok. Ok, ou mèt fèmen mwen. Enben ok. Ay, m pa ret chita sou sa non. Ban m al fè sa m ap fè a. M pa chita sou sa. An non, fò m met gan. E pou m pa menm di misye si se la non, m pa menm di si se 4 pou 4. Non, olye pou m sot, swa m soti nèt, oubyen m ret anndan nèt. M ap fin lage l, m p ap pile l mwen menm. M p ap pile l, m al chache gan, m al bagay. m. Oh, fò m rele papa m wi. M pa santi m byen. Oh, Jezi. Papa. Se yon fòs, yon bagay ki vini pou l pran m. M ap pede swe mwen kò m ap fè grès tout figi m. Jezi sa woy seyè sa k pase m papa. Mwen eseye rele ti sè m ta wè. Tizo. M pa jwenn Tizo non. M santi m vant fè mal tou, tèt mwen ap fè mal. Fò m sot deyò a m al achte yon konprime pou tèt fè mal la. Men e bagay mwen ka fè fòs avè m nan dòmi an papa. Mwen pa sonje a. Se sa mwen fè. M santi m vant fè mal tou, tèt mwen ap fè mal. Fò m sot deyò a m al achte yon konprime pou tèt fè mal la. Men e bagay mwen ka fè fòs avè m nan dòmi an papa. Fanatik mwen yo kòman nou ye kòman nou ye kòman nou ye e m koube m trè ba devan nou pou sipò nou nou toujou kanpe la avè m nou pa janm lage m mèsi anpil mèsi anpil menm lè nan tout moman difikilte yo nou toujou la nou toujou la nou kanpe dan bang e nou kwè nan travay la e poutèt sa m toujou ap travay pou nou m toujou ap panse pou nou m vin di nou e sou chanèl la gon nouvo pwojè ki rele blodè blofè ou wè blòdè blofè Se yon bèl pwojè li gen anpil leson ladann, anpil verite ladann. E nou konnen mwen menm lè m fè yon feyton, m toujou pote yon ta de istwa k ap pase nan kominote a. E sipòte pwojè sa pou mwen. Blòdè blofè, bèl pwojè. Chak jedi aprè midi, chak jedi aprè midi, ou menm ki toujou la k ap fè kòmantè, kit se bon kòmantè, kit se move kòmantè, mwen renmen nou tout anpil. Mwen renmen nou tout anpil, mwen renmen nou anpil. San nou menm pa t ap gen 4 pou 4. Mezanmi, sipòte pwojè yo, gen anpil bagay k ap vini. Kou bèlmè m pap janm banm fini la. Chak dimanch n ap jwenn ki tip de fanm ou gen chak dimanch aprè midi. Chak dimanch aprè midi n ap jwenn ki tip de fanm ou gen. Chak jedi aprè midi n ap jwenn blòdè blofè. Fanatik mwen yo cheri, nou konnen m renmen nou anpil. Se te 4 pou 4 nou an. Mèsi anpil.